amize m la. Yo! Oh, sa k gen la, Black la? Ah, yo, talè a la frè, m sot bo sou 3 fanm la baz. Annik m rive sou yo baz. 3? Wi, oh. Shit! W ap pran pòz ou bon jènjan, mawozo e. Se pa la, mwen menm, wè nan yon semèn, 15 wi, pase nan ti chanm mwen. Tankou e tanp. Chak jou Fidèl ap vin di li. Mawozo e, monchè, mawozo e. Yes, ale kò la. Ou pa jènjan baz. Kò la, mawozo. Oh, kounye a w ap pran pòz ou jènjan. Yo. Bon, ey, lè w ap di m ap pran pòz m pa jènjan, tankou menm konbyen fanm ou ka genyen pandan yon semèn? Konbyen fanm ou ka. Ah, mwen menm m konn fè 2 fanm pa semèn, monchè. Eh, kò la. 2 fanm pa semèn epi avan yo ap pase bò lakay la, m wè w ap rele yon ti fanm l ap fè stil sou ou. Mwen menm depi m rele l, li tou vin jwenn mwen. Kòm tou w ap pran pòz ou jènjan la, m pral wè èske w jènjan vre. M ap tann yon ti fanm ap pase la pou rive sou li. Wi. Pou m wè si w konn koze. W ap bon bagay. M ap wè si w konn koze. Mawozo yo ap pase. Yo, e pa nan bouch m ap pale non, m gen kran de sa m ap di w lan. Mawozo, mawozo, ok, n ap bay. Ok. Bon, yon ti fanm ka vin la, n ap tann. Mawozo ye, mawozo ye. Ay la m pral kenbe w la. Ti pitit, pale silvouplè. Demwazèl! Quoi? 2 minit cheri, silvouplè. Mennen m tèt non. Epi piga w fè m kanpe pou granmesi non. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? Wi cheri. Sa gen la? Non mèsi bokou. Woy, ou fè. Poukisa w kanpe m la? E bèl m t ap di w bèl. Mèsi bokou. Cheri, m pa ba w manti, m gen kabrit. Sa m fè pou ou? Bon, m gen kochon. Lòt semèn nan m pral achte ti poul pou mwen tou. Bravo. M ap vann yo, m ap ba w kòb la. Mèsi bokou. M ap achte bèl mayo. Pa manyen m. Wi cheri, m anvi bo. Bo? Ki bo m nan? Ah, sa pa anyen, m ka fè ti bo. Kòman sa pa anyen? W ap fè ti bo. Ou bèl wi, m ka bo. Mèsi bokou. Bravo. Bo sou li. Malgre ti mawozo. Yo! Bo sou li? Wi, bo sou fanm nan. M gentan pran nimewo l byen rapid. Advèsè a pran kou.